Da, èske w ta vle ban m yon chans? Ou ta renmen m ba w yon chans? Ya, m ta vle gen yon love. Serye? Pi serye ke sa, se rache kè m manje ba ou. Alò, m panse pa gen pwoblèm kounye a. M kapab reponn ou. Ok? Kote w ye? Konnen m t ap soufri de ou lontan. Epi kounye a, ou soulaje, pa vre? M soulaje. Men m pa fin sou a 100 pou 100 paske defwa w ap fè blag. M serye, ok? Ou serye? Ya. Byen. Sa vin fè la menm? Men sa m renmen sa. M renmen. M pa konprann kòman sa, sa m vin fè la. Nan bagay sa plat figi nou bò isi a, eh. Kòman plat figi a menm? Vibe, vibe, m di w sa deja, m rekonèt ou yo. M rekonèt ou tou wi. Gen de bagay pou pa rantre ladan l ditou. Men kòman plat figi a? Madanm mwen, men. Madanm ou? Pou depi dat mwen pa ret sou ou. Pou dat ou ap fè semèn pa janm pale ansanm avè l, ou pa ret sou mwen. Mwen pa ret sou ou, wap fè makak la. Ah, kiyès sa? Ah, ou fè m wont wi menn. Mwen pa ret sou li oubyen? Ou pa ret sou mwen? Depi lè m di sa m ap pati a m pa ret sou li. Baby, se sa prank li ye wi sa. Prank? Yeah. Non, talè, talè. Si son prank m ta di. Bebe. Ok, kot telefòn m ta fè prank lan? Wè, wè kounya la m nève. Oh gade. Yo bro, banm sou. Ah, non, non, pa, pa, pa. Bebe. Non, pa manyen m non. Bebe, banm Pa manyen m, pa manyen m. Non, men mari w cheri, men mari w cheri. Bebe, m te gentan di w sa deja, pa vre? Oh, oh, ou te gentan di sa. Bebe, se yon prank li ye, ok? Oh, non, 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 m pa nan prank, m pa nan prank. Bebe, mwen te gentan pale w, mwen te di w konsa menaj mwen gen pou l pase la. Non, non, e pa mwen cheri, e pa mwen cheri. Bebe, sa se yon prank li ye, mwen di w, ok? Prank, prank, sa w te di m talè, ou te di m konsa, oh. Ey, depi ki dat, depi ki sesi, depi ki sela, men mari w cheri. Men cheri, se sa pou m te ka wè sa w ap fè, ok? Pou m te ka wè sa m ap fè? Ya. Ou pa mariw cheri. Konnen gen bagay ki pa ka kalkile anlè. Ah, monchè, oh. Gen bagay ki pa ka kalkile anlè. Cheri. Ay, misye k ap ba w pawòl la, l ap ba w sou la menm. Bebe, gade, m kapab di w sa. Bebe, mwen te di w sa deja. M te di menaj mwen gen pou l pase la, but l ap eseye ede m jere l konsa. Bebe. Si w pa renmen avèk misye, retire misye nan kò w tou. Kòmanse di misye gen de jan pou l pa vin lakay ou, pou l pa rele w nan telefòn. Ebyen, bebe, ou konn sa. Non, e pa mwen, e pa mwen. Oh, e pa mwen. Ou menm ki pou di sa. Bebe, ou konn sa k pase, pa rele m nan telefòn, pa rele m nan telefòn, ok? E li pa la vre. Bebe. Ap vin tann figi w lakay li ale, l ap manje w vin. Al figi misye menn. Cheri, ann ale non, nou pa menm bezwen. Gade. Yo, m pa. Ou pa kisa? Bebe. M ap tann misye. Sa w fè di la? Monchè. Konsa. Bebe. Bebe, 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 cheri, pale, pale cho. M prese, m gentan, san m gentan cho la, eh. Sa k pase? Ou pa t janm di m ki kote w prale, non? Ban m di w. Non, e sa, e lakay m ta prale, m t ap vin di w sa la, men lè m vin gade m jwenn w a mawozo la. Wè kè m gentan ap brize fò la, eh. Si mawozo a, ou ti flannè pase m? Gade m boure. Gade, gade m boure. Ou gon vye chemiz, 3 uityèm sou ou. Eh, regrèt la. Bebe. Cheri. Bebe, ou pa t janm di m w ap pati, non? Non, m ap fè yon pati, m sot bò lari a. M ap fè yon pati. Nan semèn yo la, m deja fè yon pati. Byen, byen, byen pita fò m pati a kanmenm. Kounya la, m te vin di sa la. Cheri, pa fè sa. Men antoulèka, cheri, m p ap di w. Ou konn bò isi a pa bon. Sa m te di m ap rete, m ap mennen m Kafou. Ou pa serye la?